Bonswa klas. Bonswa, bonswa mèt la. Kòman nou ye? Nou anfòm. Kòman nou pase semèn nan? Anfòm wi, gras Bondye. Ok, bon, m kontan avè nou aprèmidi a. Nou menm tou. E ou menm, e ou menm? Ah, m anfòm, m anfòm, m anfòm. Malgre gen kout bal agoch, kout bal adwat, nou vin oblije sere pou n ban nou ti edikasyon an. Paske nou konnen pa gen lekòl, nou oblije mawon pou nou mawon, paske nou konnen ou pral nan egzamen filo. De tout fason, fòk ou mawon pou pran ti edikasyon an. Jan m wè lekòl la ap dewoule la, genlè mwen m pa wè konpoze m pap bon non mwen. Oh, pa met sa nan tèt ou monchè, ou pa pral konpoze pou pa bon, kòman sa? Bon, m pa pran anyen, sa m pran pou mwen konpoze la. Non, men se kache nou vin oblije kache. Mwen mèt la, m pa konn anyen non, m pa konn anyen non, mwen bal nan nèg ap tire tout jounen. Ebyen fòk ou al nan egzamen an, nan nou vin, e pou sa nou vin la pou nou. Men vye telefòn nan, telefòn nan friz nan menm ak vye mesaj, bagay gang m pa konnen mwen. Non, pa met sa nan tèt nou, bay peyi a nou pa bon, peyi nou pa bon, se mawon nou mawon pou nou vin fè yon ti edikasyon tou piti. E ki matyè w pote la mèt la? Monchè, kisa nou ta fè? N ap fè fizik. Enpòtan. Bon, te m poze kesyon, m ta poze kèk ti kesyon, si nou wè m fè yon repase pou nou wè. Elèv debou. Elèv debou. Men, kounye a se, yo! Gade yon pen. Debou elèv. Ah, la monchè, men. Kounye a pa konn non. Pale avè m non. Ah wi. Nan kèl ane Ayiti pran endepandans? Ah, m konn ti kesyon sa, monchè. Oh, men li, men. Nan ki ane Ayiti pran endepandans? Sa pa ka pa sòti nan egzamen menm! Men, e, sa fè m konnen nan menm, mwen, mwen, Elèv, nan ki ane Ayiti pran endepandans? Nan ki ane Ayiti pran? Nan ki ane? Men sa w pa konnen. Ou pa konpoze an filo. M konnen, monchè, men. Non, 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 non. Men ou pwovoke, ou li di. Mwen poze kesyon. Deyò, twòp pale. Chen m ye, m deyò. Chen m ye. Deyò. E poze misye kesyon non. E nou sa k pral bay. Yo poze yon kesyon. Ou pa ka reponn, w ap di wi ou non. Deyò. Nou deja bay konpoze, se an kachèt y ap ban nou ti edikasyon w ap bay. Elèv, ban m di w, wè menm mèt sa ki bandi a, frè. Elèv, deyò. La se ou k bandi. Deyò. Anben bon. Frè, nèg la poze w kesyon, ou pale ou di w konnen l ap bay men. E sa fè n ap toujou prepare w. Wi. Pa swiv de lòt yo k ap fè vagabon an, n ap prepare w pou w ka al nan egzamen filo a. Lè w vin pou w ka fè yon voum nòt. Wi, mèt la. E ke konsa lè yo pran pòz bandi yo demen si Dye ve, ou wè yo pa ka itil peyi a anyen. Yo tounen bandi, yo kenbe zam ak kidnape, mete peyi nou nan sa l ye la. Se sa menm. E sa fè m toujou pale ansanm avè w, m ap ba yo konsèy, ou di l, w ap poze l kesyon li pa ka konprann li non. Epi li kanpe kòm bandi. M kwè nan lekòl mwen menm. Tout sa m ap di w mete nan tèt ou. Wi, m ap reyisi. Lè w rive nan egzamen an, sa pa ka pa soti menm. Deja. Sa k gen Dexy? Ah, ou gentan fin kraze lekòl la? Yo, m la m poze, frè. Sa k pase? Sa k pase? Yon vye mèt, men, yon vye mèt barbecue, men, ba Izo vilaj, men. Sa k pase? Sa poze yon bann kesyon Dubaï la ou konnen, men. Ah, yo, mwen, si w wè m anreta, papa, mwen se leson m konnen. Paske sa sere pou nou pran ti endikasyon nou, papa. An ki la Ayiti te fucking bay, men, di a yon nèg la m konnen. Sa k pase? Sa k pase? Men sa k pase menm? Yo, ok, ban m di w yon bagay. Si mèt poze yon kesyon. Nèg la di w tèt bagay te fè tèt bagay. Non, se pa kesyon, pa kesyon. Keksyon. Keksyon, wi. M pa mande w koze. Ok, ann ale, monchè. Ou konnen lè mèt la byen mete w deyò. Antouka, m pa vle kite w. N ap pale, monchè. Ou konnen fò nou fò. Ale. Pa gen pwoblèm, kafe. A ki lè w ap antre lekòl la la? Oh, mèt, se pa fòt mwen non, mèt, akoz ou konnen te gen tire nan lari a. Se konsa, se konsa bagay yo ye, mèt. A lè sa m ap ba w ti edikasyon sere konsa epi e lè sa w ap vin antre nan lekòl la? Mèt, pa gen pa blokis. Bon, si m wè nèg yo k ak move galil nan men yo, mwen se grenad wi ki fè m pase. Ou te nan Ajantin. Jan ke yo te di konsa, ane 2023 sa p ap bon pou nou menm. Se grenn nan mouda, epi chen pa jape. Bon, si ke ta gen yon bagay ki plis ke sa, mèt, sa mwen m respekte prensip yo. Mwen m pa nan koze Ajantin, Brezil, paske se li k ap kraze peyi a konsa. Non, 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 gade, w ap chofe, w ap chante, w ap chofe Lafrans. Ou bliye si Lafrans te pran nou an esklavaj. Ou bliye si Lafrans te konn ap boule siwo kann pou te vide sou nou lè nou te esklav. Mwen mèt Ou pa konn istwa, ou pa istwa. Mwen, se pa sèl Lafrans non mèt, se pa sèl Lafrans non mèt. Gade pou wè, n ap chofe ekip, imajine nou gen peyi nou ki, Povrete, povrete. Ok, ok mèt. Bon, se sa ki fè mwen m pa nan chofe kenn ekip, mwen menm se fanatik lekòl mwen m ye. Wè se pou sa m vin yon ti jan an reta, m konnen m atò mèt. Ok, kòm ou an reta, m ap poze yon ti kesyon tou senp. Qu'est-ce que la grammaire française? La grammaire française? Non, men se ou ki sot di sa la, ou sot di konsa fransè te mete nou esklav, m pa byen konn la grammaire française. La grammaire française se pou esklav. M ap poze w dènyè kesyon, si w pa konnen l mèt ale. Ki leta ne Christophe Colomb? Christophe Colomb. Hey! Ah, mèt. E pa mèt. Sa fè poze w twa kesyon. Non, non, kouman, kouman? Ou pa reponn youn nan yo. Ah, atann non. Mwen, oh, Genlè menm ki nèg la di nou pa t fè non menm. E poze w. Ah, monchè menm. Mèt la pa ka sòti menm. Non, m konnen mèt, m konnen mèt. Mèt, yon sèl bagay. Depi m konnen m fèt, m rive nan filo la. M poko janm tande Christophe Colomb te malad jis li te entène lopital non. Hey! Yeah!